Ou di l anvi fè bagay, li pa vle fè bagay avè w? Non, pa janm touche m anndan kay la, se vini sot travay, benyen, kouche, telefòn sone, sòti. E kòmsi m ta di w m se yon enpostè anndan kay la. Tankou m se yon stati. Non men, jan m wè w la, ou pa sèl enpostè, ou tankou de postè. Kounye a la, bon, jan w ye la. Chéri. Chéri. M anvi w. Kisa w di? M anvi w, chéri. Talè, pou tout bagay ki gen aswè a la, e sa w anvi fè menm? Chéri, kòman sa? E pa madanm ou m ye? Menm ke, bon, lè moun fatige. Oh. Sa vle di se mwen ki pou di w m fatige? Chéri, kòman sa? M kouche bò kote w chak swa w pa janm touche m. Kòmsi mwen m pa gen sanzasyon? Pa fè sa. Lè lè pou touche w la rive m ap fè l, oke? Ou serye cheri? Sispann anmègde m a bagay sa. Cheri. M anvi w papi. Kyèt, sa w vle m fè la mwen menm? Cheri, ou pa konn lè mwen anvi? Èske ou pa janm reflechi menm ou menm? Sa vle di ou pa janm wè lè, ou pa janm konprann lè yon moun fatige? Grenn kesyon m ta renmen poze w, kisa m ye pou ou? Èske nan pozisyon w ye la w panse se mwen ki pou di w kisa w ye pou mwen? A bon? Ou gen yon lòt fanm? Di m byen. Ou pa janm touche m non sou kabann nan. Sa vle di pou jan m ap redi se sa k pou moute nan tèt ou avan m gen yon lòt fanm? Ok. Kisa m vle, kisa w vle m fè menm avèk anvi an? Ban m vag, ban m vag sa, ok? Ok? Men cheri, m anvi w. E mwen menm, sa m ap fè mwen menm pandan m fatige a la, kisa w panse m pral fè? Ok. Baby, please. Baby. Bebe. Cheri. Ey, machè, kite m anrepo m tande. Ok? Ok. Pa bliye la France des amours. Wi. Kouz. Oh, madanm ou. Sa fèt avè w menm? Dat mwen prete l la. Yo limen la. Chita non pitit. Sa n fè la? Chita non pitit. Sa n fè nan kay sa? Se pa yon sèl zòrye, kot zòrye nèg la? Chita non. Ah, yo mande w kot zòrye nèg la, pa manje la. Gade yon kabann. Men kouzin, men kouzin, men kouzin, men kouzin. Ap demoute w la. Kouzin, sa pase menm? Men mwen, m fè m vin la. Pwoblèm biza. Ou fè yo vè pou madanm ou kounya? Pwoblèm ki gen nan fwaye m plis. Tankou, lè w di pwoblèm. Bagay mwen anpil. Retire ladan, e pa mwen ki te mete w a nèg ou. Jan n te damou, men sa k pase, sa k pase? Kouzen, mari m pa janm manyen m non anndan kay la. Lè m kouche dèyè do l, m ap eseye touche l, m ap di l kijan m anvi l. E voye l voye m anlè wi. Lè w di w anvi, kòmsi w anvi pale avè l, oubyen? M anvi fè bagay, kouzen, m anvi l, ou pa konprann sa m vle di w la? Ou di w anvi fè bagay, li pa vle fè bagay avè w? Non, pa janm touche m anndan kay la, se vini sot travay, benyen, kouche, telefòn sone, sòti. E kòmsi m ta di w m se yon enpostè anndan kay la. Tankou m se yon stati. Non men, jan m wè w la, ou pa sèl enpostè, ou tankou de postè. Kounya la, bon jan w ye la, ki atirans ou bay nèg sa tou? Ou pa wè m pa pran, se ou menm. An se m pa pran, se gade yon dra sou ou. Ou genlè bliye si se yon madan marye m ye. E sa fè kabann nan gon sèl la, lòt la sou ou. Yon madan marye, men kisa w fè pou atire nèg la? Kisa w vle m fè pou m atire l? An men chak jou, lè fini, e pa chak jou pou nèg ap fè de plumen non. Anndan kay mwen toujou fre. M toujou ap fè travay, m toujou pwòpte anndan kay mwen. Kisa m pou m fè ankò pou m atire l? Gen manje la? Pa gen manje kouzen. Se pou bezwen plimen pou talè la vin al tou grangou pou nou pa mande l plimen? Pa gen restoran? Oh baby. Baby. Dat mwen pre tann ou la, sa w t ap fè la? Cheri. Anfòm. Ou bèl wi. Mèsi. Oh, mwen sot lakay la avèk yon rad, epi m wè w chanje, sa k pase? M te eksplike w kisa k fè m chanje rad lè konsa wi. M jis pa vle madanm mwen pran sant pafen an sou mwen. Oh baby, m bouke avèk sa. M pa vle sa. Kisa w pa vle? M vle pou lè w ap sot lakay la, w pa bezwen ap fè tout pakou sa pou w al chanje w bagay sa yo. Kisa w vle menm? M vle pou w divòse a madanm ou cheri. Ou kwè m di w ban m tan pou bagay sa baby? Sa vle di, m pa di m se pou sa w rele m ankò non. Wi baby. Ou konnen w te rele m yon premye fwa pou bagay sa, sa vle di w rele m yon dezyèm fwa ankò pou sa baby. Baby. Pa m di w m gen pou m pou ou sèl. Mwen vle gen yon pou kont mwen. M pa vle pataje w. Ban m di w. W ap jis ban m tan, ok? Pou dayè ou wè nan kay la kijan m ap viv avè l, m tou deja pa renmen l ankò mwen menm. Baby ou konnen m jalou anpil. M santi sa wi. Bebe. E ou vin la, kòman ou fè ret lwen konsa? Men mwen ke m wi. Sa pa bay restoran, sa bay paw, w ap mande lajan. Pou al nan restoran son lajan pral depanse. Sa vle di ki bagay sa tou? Kouzen pa pou sa m te rele w a, nou pale de bagay manje m ap pale. Men manje a enpòtan tou wi. M ap pale w de mari m ki pa janm gade m anndan kay la. Ale bon m di w bagay. M sonje legliz lan, pastè a te di, e nou de k renmen, fanmi pa gen dwa antre nan bagay sa. Se kouzin mwen ye, se vre. Men, m pa ka annik tande w sèlman epi pou m annik di tèl bagay pral fè tèl bagay, tèl bagay fè tèl jan. Paske m konn sa w fè nèg la. M pa fè yon gason kòmsi, bon, se tou jan m konn misye cho menm. Kouzen sa w vle m fè? Gade m. Wa wè, m ak tout san m sou mwen, li pa janm manyen m anndan kay la, li pa janm manyen m. Kisa w vle m fè? A tout 91 ou. Kouz. Wè deyò a la, deyò a pyeje baz. Wè lè w gen nèg ou e w pou jere l. Epi tou, pafwa l gen dwa pa vle ba w bagay la. Fwote l nan djòl li, wi. Bon, bon, bon mwen, m bezwen yon bagay konsa m pa ka jwenn. Kòmsi pou yon fanm ap fòse m. Bay mwen m pa gen tan pou yo fòse m non. Depi mwen m touch, depi w touche m ou pwograme m. Sa m sèvi. Mari m genlè ap twonpe. Sa w di twonpe? Kòmsi pou l pran lòt moun tou? Bon, m pa met sa nan tèt mwen, mari m pap twonpe m. Kouz, eseye pale avè l pou mwen, pou wè entansyon l. Eseye pale avè l pou mwen, paske m pa ka sipòte ankò. Pale avè l pou mwen entansyon l? Sa pou mwen? Ou ka wè entansyon l. Oh. Men kòman m pral pale? Dayè tou, al pale avè l, sa pap chanje anyen menm. Paske kouzin mwen ye deja, li pral panse pou ou m ap pran bagay sa yo. Kouzen gason menm jan avè l ou ye, eseye pale avè l pou mwen. Kòmsi twonpe a li menm bon inivèsite pou li, li twonpe ou twonpe l. Men jan m wè w la tou, ou pa ka twonpe l non, ou gen lòt nèg k ap koze avè w? Kouzen se yon madan marye m ye wi. Kèt, e pa sa m di w, ou gen lòt nèg k ap koze avè w? M pa bay chans sa. Kòman w pa bay chans sa? Kijan? Kouzen m gen mari. E pa ou pa bay chans sa non. Yo pa ba w chans sa paske jan w ap mache nan lari a la, dra ou pou kouvri kabann nan e li ou pa met sou ou. Bon. Ou te vle m ap mache toutouni menm jan m wè ti limena yo ap mache nan lari a, m ap redwi kò kòm si m madan marye. Men nèg a li menm li pa yon mesye marye non. Gen pou kò w marye a. Marye a li menm se yon bagay trè senp. M konn leve la m pran de boul m marye. Sa pa depan de rèv ou fè a. Sa de rèv ou fè a, pou moun pran de boul la marye. M te rele w la, m panse w ou te ka konprann mwen, men malerezman ou p ap janm konprann mwen. An m pa konprann ou? Ok, kisa m te di w m te konprann ou? Ou pa nan pozisyon m, ou p ap janm konprann mwen. Ebyen gen ougan Tiyofàn ki genlè w al mare l. Pa gen pwoblèm, ou mèt ale. Ou mèt ale. Men chita la, fè vye granmoun. Epi pa gen manje. Pa gen manje vre? Pa gen manje. Epi jere sa. Rele m, rele m, fè m, fè m. Dakò, m ap rele w. Oh. Bon, w te rele m vin la epi w ap kouri dèyè m. M pa kouri dèyè w, mwen jis ka poze w kesyon. Men avè m ou te renmen? Mwen renmen a nèg la, ou pa vle bay nèg la atansyon, bay, e nòmal pou nèg la. Kouzin, rele m wi. Baby, fòk ou ban m tan pou sa, ok? Wi, pa gen pwoblèm non, cheri, m ap tann ou. Ou si w ap fè sa pou mwen? Wi. Men gen yon senp bagay w ap fè pou mwen. Ou wè mèkredi si Dye vle, depi w pa divòse a madanm ou, se mwen k ap fè l. Baby, e pa w di w ap tann mwen, baby? M ap tann ou se vre, bebe, men m pa ka tann ankò. Ou pa konprann mwen. Bon, w ap tann mwen epi w pa ka tann ankò. Sa w ap di m bagay la dirèk, di m li dirèk pou fini. Baby, ok. Mèkredi si Dye vle. Ban m di w, ou panse si kòmsi kite avè l te fasil konsa, m pa t ap gentan fè l? Oh baby, arèt. Mèkredi si Dye vle, depi w pa ka kite madanm ou pou mwen, mwen k ap fè l pou ou. M tou di w sa. Ok, m ale. Hey, bebe. Cheri, kisa w chanje avè m konsa nan kay la? M ta renmen konn sa k pase, eksplike m. Ou pa gade m tankou madanm ou anndan kay la. Kisa w vle m fè? Kisa m pa fè tou ou ta renmen m fè? E kisa ki koze tout chanjman sa yo? Paske avan l pa t janm konsa. Pandan w di avan l pa t janm konsa, avan w te konsa ou menm? Kijan m ye cheri? Sa vle di ou santi jan w te ye avan w toujou konsa? Men wi cheri, m toujou yon madanm marye. Non, ban m di w. Avan ou pa t marye a, m wè kòmsi l te pi bon. Kòmsi m santi depi lè w marye a, tout bagay chanje. Sa w anvi fè ou menm? Men cheri, m vle pou fwaye a rete soude jan l te ye avan paske ou pa gade m nan kay la. Ou pa janm gade m nan kay la, ou pa touche m. E pou di m sa k ap pase konsa, èske w gen lòt moun nan vi w? M te repete w sa deja, m pa gen lòt moun. Lè fini poukisa e sa ki toujou moute nan tèt ou an? Cheri, menm lè m avè w, m ap fòse w pou fè sèks ansanm avè m, ou pa janm prezan pou mwen, ou pa janm ka satisfè m nan. Ban m di w. Jan de rad sa yo pa fè m plezi lè w mete yo nan kay la, sa se youn. Imajine w m vin la, menm manje m pa jwenn pou m manje, kounye a w pral di m ou pral achte manje deyò. Kòm m santi w ou pèdi tout sans ou yo. Ou panse nan moman m ta vin la, se deyò w ta sipoze al achte manje? Ou pa fè manje nan kay la. Lontan w te konn fè l. Ok? Epi jan de rad sa yo, m pa wè poukisa w ap mete yo an. M te di w e sa m renmen? Ou pa t janm di m sa, cheri. Wè, poukisa w fè l kounya? Men cheri, m pa oblije abiye nan fason tout de moun ap abiye nan lari a. Fò m abiye antanke yon madan marye. Sa k madan marye pou ou? Ban m definisyon an. Cheri, fò m pran swen kay la, pa vre? Èske kay mwen pa toujou pwòp? Fò m pran swen kay la. Wi, w ap pran swen kay la, men w bliye mari w, kòmsi se a kay la w te marye. Ok cheri, m ap jere sa. W ap jere sa nan ki sans? M ap pran sèvant. Ou vle fè sa? Wi. M ap pran sèvant pou ede m jere kèk bagay nan kay la. L ap jere tout bagay oubyen kèk bagay? Tankou pou koze manje a cheri ou pale twòp pou sa. M ap sispann achte manje nan lari. M ap pran sèvant pou sa. Ou panse m te dwe di w bagay sa yo? Men cheri se madanm ou m ye, si se yon bagay ki pa ale, se nòmal pou mete m chita pou pale ansanm avè m. Epi se pa sa n te di devan pastè a. Ban m di w, sèvant lan tou, e sèl opsyon sa w genyen? Wi. Cheri, ou imajine w? Ou pa janm manyen m nan kay la. Kisa w di m fè? Se kòmsi m pa gen san k ap koule nan venn mwen. Mete w nan pozisyon pou m manyen w? Wi. Pou m swiv sa w di a? Wi. E poukisa m pa fè l? Paske w pa gen volonte. Yo rele sa pa gen volonte? Wi. Ou wè m sanble yon moun ki pa gen volonte? Ok cheri, men poukisa? Ou imajine w yè swa, m leve w pou m di w m anvi w, ou repouse m. E tout bagay sa yo? Se tankou, nou tankou de moun ki renmen nan maji, ou pa janm touche m anndan yon kay. Ou imajine w? Kisa w vle m fè? Ou pa mete w nan pozisyon pou m touche w, ok? Ok cheri, m pwomèt ou m ap fè yon aranjman. W ap fè yon aranjman? Wi. Oubyen w ap ranje tout bagay? M ap fè tout sa k posib bebe. Paske fason w ye avè m nan kay la, m pa alèz. Wi, men sa chanje, ou alèz? Wi. M panse se ou ki fè tèt ou pa alèz wi. Ebyen ok cheri, m ap jere sa. Ok.